Kolonèl Macben, kolo kolo wi. Mesye, pa tou mouri. Demisyone! SRSNF p koube l byen ba pou n salye laprès pale, ekrit, televize ak medya an liy pou sipò yo. Paske depi plis ke 8 ane nou lanse batay kont kòripsyon nan sektè pwofesyonèl la, laprès an jeneral toujou manifeste volonte yo pou prezan avèk nou. Tout sa yo, se siy ki pwouve peyi a gen moun toujou ki prè pou kontribiye pou retire l nan eta l ye la. M ap di nou ak tout konsyans mwen mesyedam laprès yo, travay sa a pa gen pri. Sitou nan yon peyi ki si difisil tankou Ayiti, nou sèlman chwazi kontribiye pou devlopman peyi nou epi pote kole pou retire zam nan men adolesan 15, 16 lane ke dirijan INFP san konsyans yo chwazi rekrite pou kowalisyon Viv Ansanm. SCSNFP di bwavo pou nou mesyedam laprès yo. Nou repwoche tou sèten jounalis ki chwazi vann konsyans yo bay kòwonpi INFP yo, k ap gagote lajan pasipala nan fè lòbi sou pretèks pou konsève pòs pandan yo pwouve klè se patisipasyon yo yo vin bay nan kraze peyi a kote yo pa janm sispann fè grabji administratif, abi dotorite, fè ajan sekirite bat kad sistèm nan, revoke fòmatè ki pa dakò ak demagoji y ap fè. M ap mande w, ou menm ki gen mikwo nan men w, pa detwi peyi a avè l. Swiv pito jounalis sa yo ki konnen yo pa gen peyi de rezèv e ki kwè Ayiti se pou yo, se yo ki pou batay pou chanje l. SCSNFP mande nou pran konsyans pito. Pa kite kòwonpi fè n disparèt peyi Dayiti cheri nou an ke zansèt yo te sakrifye pou te ban nou kòm eritaj. SCSNFP voye yon gwo kout chapo bay Lapolis Nasyonal ak FADH, malgre fèb mwayen yo genyen, yo chwazi riske yo, vi yo ak tout fanmi yo pou garanti bon jan sekirite nan peyi a. Bwavo pnh, bwavo FADH. SCSNFP bat bwavo pou anplwaye Enstiti Nasyonal de Fòmasyon Pwofesyonèl yo ki chwazi akonpanye SCSNFP nan batay pou egzije Konsèy Prezidansyèl la ak Premye Minis lan Alix Didier Fils-Aimé retire kòwonpi ki nan tèt Enstiti Nasyonal de Fòmasyon Pwofesyonèl la ki gen 57 mwa e ki gen plis pase 2,5 milya de goud nan men l chak ane, ki p ap regle lòt bagay ke gagote lajan, fè enstitisyon sa tounen jeng, anplwaye pè biwo. Poutan, direktè jeneral sa se elimine sant pwofesyonèl yo. Epi elimine sant pwofesyonèl yo pou jenès la ka antre nan gang pi byen. SCSNFP bat bwavo pou anplwaye sa yo ki chwazi aplike konviksyon kont kòripsyon. M ap di yo pa dekouraje. ULCC ak lajistis ap vin ban nou lapè nan yon ti tan ki pa twò long paske fòk INFP, fòk kòripsyon, fòk kòwonpi sispann alèz nan Enstiti Nasyonal de Fòmasyon Pwofesyonèl. SCSNFP bat bwavo pou mesyedam k ap dirije sendika de valè sa a ki chwazi antre nan tout alyans k ap bon pou sistèm edikatif ak fòmasyon pwofesyonèl la tankou peyi a. Prezans SCSNFP nan Santral Initè dè Travayè Travayez dè Sektè Piblik e Prive ki TRACEP. SCSNFP voye yon gwo kout chapo tou pou pwofesè Josier Mérilien, pwofesè Garry Lapierre, Madam Esther Eloi ak tout reprezantan sektè piblik ak prive ki chwazi met tèt ansanm pou dote peyi Dayiti yon gwo zouti ki pou defann sistèm edikatif ak fòmasyon pwofesyonèl la tout bon vre. Konseye prezidan yo, ki gen pou misyon depi 7 mwa nan tèt peyi a pou rezoud pwoblèm ensekirite a, òganize referandòm, fè dyalòg nasyonal elatriye. Èske nou konnen fòmasyon pwofesyonèl se yonn nan pi gwo zouti pou ede nou rezoud pwoblèm ensekirite a tout bon vre, si tout fwa nou ta ba l valè? Yon direktè jeneral enstale nan tèt INFP depi mwa avril 2020 e ki gen plis pase 2,5 milya goud nan men l chak egzèsis fiskal, jis pou l kraze pi byen lafòmasyon pwofesyonèl epi ede peyi a kreye plis gang? Mezanmi, ann pran konsyans non. An nou pa bay tèt nou manti. M kwè nou tout la konn kisa lafòmasyon pwofesyonèl te reprezante dan le tan. Men JB Damier ki se sant referans nan Karayib la pral fete 100 tan. Èske nou santi prezans enstitisyon sa, referans sa nan peyi a? Èske nou santi prezans INFP, prezans INFP atravè JB Damier tout bon vre? Mezanmi mesye dam, konseye prezidan yo, PM, Fils-Aimé, INFP pa kapab ankò tande. Tanpri, evite yon ben de san. Paske m wè ekip kowonpi administrasyon ki la a prèske touye tout anplwaye ki gen konviksyon k ap denonse kòripsyon k ap fèt anndan bwat la sou tout fòm. Tanpri sispann fè dilatwa, panse fè peyi a yon byen. Paske Enstiti Nasyonal de Fòmasyon Pwofesyonèl etanke mikwo-pwosesè nasyon an pa ka trete menm jan ak tout lòt direksyon jeneral yo. Si tout bon vre nou vle rezoud pwoblèm ensekirite a, INFP se yonn nan zouti k ap ede nou byen fasil retire jenès la anba tonèl malè yo ak zam k ap detwi yo, detwi sosyete a. Men, ogmante sant pwofesyonèl yo, ogmante vakasyon nan sant pwofesyonèl yo, ogmante filyè nan sant pwofesyonèl yo, epi egzije jenès la pou al nan sant pwofesyonèl yo, chwazi yon filyè. Lè sa a, y ap konprann se kounye a yo gen yon pi gwo zam nan men yo. Yon pi bon zam nan men yo k ap ede yo konstwi avni yo pou itil sosyete mondyal la. SCS NFP di se yon sine qua non pou gen yon nouvo direktè jeneral nan tèt INFP pou pita pa pi tris. Slogan batay SCS NFP a se konviksyon kont kòripsyon. Mèsi. Non pa w. Se.